Mezanmi bonjou, bonswa, kòman nou ye? Nou anfòm? Tou depan de lè nou pral gade videyo a. E maten an nou pral gade, n ap kontinye avèk maryaj la. Nou pral gade sa ki genyen nan maryaj o nivo prensip, ok, prensip e disiplin. Epi limit paran yo konsènan de entèvenan yo lè yo marye, ki limit paran yo dwe genyen, ki konpòteman ke yo dwe genyen. Nou pral gade sa jodi a paske gen zanmi ki kesyone m sou bagay sa. Ann gade kisa lalwa di sou sa. Lè de moun marye, lalwa di ke toule de moun yo dwe kondane pou yo viv nan menm kay. Poukisa? Se pou pa gen sa ki rele iregilarite fizik. Se pou pa gen sa ki rele tou mank dafeksyon. Pou fi a toujou jwenn afeksyon mari l, pou mesye a menm toujou jwenn afeksyon madanm ni. Sa k fè lalwa di w moun yo kondane pou yo viv nan menm kay. Men an nou gade èske vrèman bagay sa yo, yo respekte lakay nou. Non, paske nou gen yon pèp k ap viv nan inyorans, ki pa konnen anyen ditou. K ap fè yon seri de bagay sivil, men ki pa konnen kisa lalwa di sou yo. Ann gade pou nou wè. Tankou lè n pran le ka de Biden. Nou wè gen anpil moun ki rantre fanmi yo nan Biden, ou konprann? Se yon bèl bagay, se yon bèl jès. Men kounye a la, gen anpil moun ki marye Ayiti la, fanmi yo gade ke yo wè y ap soufri, yo nan mizè, epi ki chwazi yo rantre fanmi yo. Èske se yon bèl jès? Wi. Familyalman, sosyalman se yon bèl jès. Men, pou sa ki rele lalwa, se yon defèt li ye. La, yo vin vyole sa ki rele prensip maryaj la. Pa egzanp, si m gen sè m ki Ayiti, ki marye, m pa ka deside pou m antre sè a konsa. M pa ka deside l. Non. Fòk ke m jwenn konsantman mari l pou m kapab antre sè a. Men si se konsa, w ay antre, w ay antre, ou foure men w, ou di se sè m ki nan mizè l ap soufri, m antre l nan peyi etranje, lè sa a, si mari sa a oubyen si madanm sa a se moun ki konn dwa ak devwa, lè sa a, aprè gen sa ki rele pouswit. Y ap, li kapab menm tradui moun ki fè sa, ki komèt zak sa a lajistis, ni moun sa a ki komèt zak la, ni madanm nan kale a, ebyen toule de moun sa yo ka pran prizon. Ok? Toule de moun sa yo dwe pran prizon. Se konsa pou m di l. Li pa ka. Dwe pran prizon paske lalwa klè sou sa. Ou pa ka antre konsa pou pran sè w, frè w ki marye pou pran l pou antre l nan yon peyi etranje. Ou pa kapab. Paske si moun nan konnen dwa l ak devwa l, li p ap di anyen. Lè sa l ap pote plent pou ou. Kounye a, men ou p ap konn anyen. Kounye a la, otomatikman, ta va nan yon lè, nan yon peryòd de tan, epi ou gen dwa wè manda sa, plent sa, moun sa te lage dèyè w la, apre sa w ap wè lajistis li menm pral kwaze ansanm avè w paske ou komèt yon zak, ou fè yon vyolans. Ok? Se sa k fè nou dwe konnen bagay sa yo. Afè depi fi a li marye, manman fanmi pa gen dwa sou li ankò. Depi mesye a li marye, fanmi pa gen dwa sou li ankò. Manman rete nan limit w, papa rete nan limit w. Se sa lalwa di. Si fi a gen pwoblèm ak madanm, ak mari li, la li chaye, la li jwenn ou kòm manman, kòm paran, ou sipoze retounen moun sa bay mèt li, paske l marye. Si w gade li lakay ou, sou baz ke se pitit mwen, bagay, etsetera. Non. Lè sa, ou komèt vyolans. Ok? Ou komèt vyolans. Kounye a la, si mesye sa, se yon moun ki konn dwa, l ap fè arete ni ou, ni madanm nan. Si madanm sa, se yon moun ki konn dwa, l ap fè arete ni paran, ni ke manman, ke papa, l ap fè arete y, ni mesye a. Paske la ou komèt yon enfraksyon. Lalwa penal pral kondane w. Ok? Fòk ke nou konnen limit nou kòm paran nan fwaye a. San sa, n ap viktim. Paske wi, nou gen yon pèp ki nan inyorans, men se pa tout moun ki inyoran. Mwen, yon moun pa ka fè m sa. Ok, pou m marye ak madanm mwen, pou yon moun ap entèvni nenpòt kòman, nenpòt ki jan ladan l. Ok? Ou gen dwa komèt nenpòt aksyon. Men depi aksyon an li menm, li pa angaje sa k rele fwaye a, li pa angaje sa k rele vi maryaj mwen, m ap gade l, m ap pran zye m ap gade l. Men depi w atake sa k rele vi lejitim mwen, lè sa a, e pa avè m w a pral genyen. Mwen m ap fè tout sa lalwa mande. Epi lè sa a ou menm w ap jwenn avèk lalwa. Ok? Ebyen, m te kontan pote ti videyo sa pou nou. Se toujou zanmi nou Fresnel Charles. k ap gade ansanm avèk nou, kisa lalwa di sou maryaj? N ap konnen plis bagay toujou nan lòt videyo. Rete konekte ansanm avè m. Ronald CBMS, m di w mèsi anpil paske w te voye mo dankourajman pou mwen, paske w di m ou renmen travay la. Mèsi anpil frè m. Ronald CBMS depi Providencial, m salye w. Se youn nan zanmi ki te ekri m prive ki te di m monchè li renmen travay la. Pa gen danje, mwen menm m ap akonpanye nou jiskaske nou gen menm nivo ansanm avè m. Babay.